Sa ka fèt tout moun, m espere nou anfòm. Gen 2 klèb Premier League lan ki dèyè Jaden Philogène, jwè dorijin ayisyèn nan. Aprè l fin reyalize yon bèl sezon nan Championship lan, dezyèm divizyon anglèz, avèk 32 match jwe, 12 gòl make, 6 pas desizif, e menm kèk gòl ekstrawòdinè ki kapab nomine nan pri Puskas 2024 la, Jaden Philogène se nouvèl figi etwal montant lan ann Angletè. M ap envite nou rete jiska lafen pou n konn tout enfòmasyon nou pral devlope yo. Abone a chanèl la si n poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou n pa rate pwochen videyo nou yo. Al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, sa vrèman enpòtan pou nou, pou ede platfòm lan avanse. Jan m te di nou an, Jaden Philogène reyalize yon bèl sezon 2023-2024 ansanm avèk Hull City nan dezyèm divizyon peyi Angletè lan. Ekip li an fini setyèm nan chanpyona a, yo make 68 gòl nan 46 match, e nan tout sa yo, Jaden Philogène desizif nan 18 ladan yo, sa ki vin fè l yon to deplikasyon de 26.47 pousan nan atak ekip la, ki pa mal pou yon jèn jwè de 22 zan, sa montre gen avni nan li, e se poutèt sa ke gen 2 klèb Premier League lan ki bezwen siyen l. Premye klèb lan se West Ham United, pasyonè Premier League lan ki sot fini nevyèm sezon ki sot pase a, ap chache ranfòse atak li e kwè nan avni Jaden Philogène. Jwè sa gen anpil bagay li kapab pote nan mond foutbòl lan paske gen talan e si w envesti nan li, ou pap regrèt. M panse ke se sa West Ham reflechi ki fè yo dèyè siyen l lan. Dezyèm klèb Premier League lan ki vle siyen Jaden Philogène se Southampton ki t ap evolye nan dezyèm divizyon sezon ki sot pase a, yo te fini katriyèm, yo te oblije pase nan baraj pou valide tikè yo pou Premier League lan. E se sa ke yo fè an batan Leeds United 1-0. Kisa nou panse de 2 klèb sa yo? Ki chwa k t ap pi bon pou Jaden? Èske se West Ham ki se yon ekip konfime nan Premier League lan, ke si l al ladann li konnen mentyen an asire, kounye a se goumen pou yon plas ann Ewòp? Oubyen Southampton, yon klèb ki fèk sòti nan dezyèm divizyon, ki pa gen menm efektif li te genyen alepòk lè l t ap jwe Premier League lan, se an rekonstriksyon ke yo ye, donk gen anpil chans pou yo redesann nan dezyèm divizyon sezon k ap vini an la. Pa ezite di m nan kòmantè yo sa nou panse, kisa ki t ap pi bon chwa pou Jaden? Abone a chanèl la si n poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou n pa rate pwochen videyo nou yo, al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, sa vrèman enpòtan pou nou, pou ede platfòm lan avanse. Mèsi dèske nou te rete jiska lafen, epi m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo.